Wi, di sa ou vle. Konbyen pano nou gen la? Alò la gen 2 kote pano enstale, gen sou kay sa ki devan w lan, e gen sou kay sa ki akote. Alò si w avanse w ap ka wè pano ki sou kay sa tou. Ok. Sou kay sa gen 30. Ok. E sou sa genyen 80. E se pano sa yo ki sèvi pou alimante, pou rechaje batri ki fè sistèm solè a li bay kouran nan zòn nan. Donk yè swa ou te wè kouran. Donk se nan tout zòn nan? Wè, nan tout zòn nan. Gen kèk kote n poko rive paske pwoblèm kab, pwoblèm rezo. Donk la, sa se sa nou rele lokal teknik. Sa se, wi, sal teknik. Sal teknik. Oh, yo mete lòt sa yo la. Sa se lokal teknik. Ok. Sal teknik lan. La nou genyen 3 envètè solè. Yo chak vo 7.7 kilowat. Yo menm, yo pran solèy la, yo chanje batri yo. E sa se batri. W ap wè la gen 4 batri. Chak manch yo se yon batri. E la gen 4, sa fè 8 batri. Ok? Ok. Epi, yo chaje batri yo, men etan y ap chaje batri yo, ka voye kouran sou lari an tou. E la nou gen invètè batri yo, gen 6, ou wè yo an jòn. Yo menm, lè batri yo fin chaje, yo pran kouran nan batri, yo mete yo, yo voye sou lari a. Sa di, sa yo travay lajounen, 3 sa yo, ke yo rele Sunny Boy, antouka, yo pwodui SMA, ok? Epi sa yo travay, yo rele sa yo Sunny Island, 6 jòn yo, yo travay leswa. Ok. Epi la ou genyen yon bwat de kontwòl. Yon bwat de kontwòl isi a. Donk la, tout kouran solèy yo antre la. Sa se li menm ki pèmèt ou voye kouran nan lari. Si w koupe l, lari a p ap gen kouran ankò. E sa, se si ou vle mete yon jeneratris. Trè byen. Ok. Donk, yo di se yon multi-cluster. Ok. Ki pèmèt ke ou konsantre tout koneksyon yo la. Donk, yon pwojè konsa, nou estime l a konbyen? Nòmalman, se yon pwojè ki a anviwon 110 000 ewo. 110 000 dola. Dola. Yeah. Paske gen kèk akseswa yo te fè nou vin achte ankò. Tankou ti ekipman sa a ki pèmèt ou kontwole sistèm nan a distans paske l branche sou entènèt. Ok, trè byen. Vwala. Donk la, nou gen kouran 24 sou 24. 24 sou 24, sa fè 1 an e 1 mwa. 1 an e 1 mwa. Men nou poko fini avèk tout enstalasyon paske fò nou fè rezo. E akoz gen pwoblèm nan peyi a, ou pa ka jwenn kab. E donk sa fè nou poko ka fè rezo a. Men n ap ensiste pou nou wè si yo ka kòmande kab lan pou nou, pou nou fè rezo a. Donk, ki kontribisyon pou moun zòn yo? Alò, moun zòn yo, nan ka pwojè sa a, pa egzanp, lè genyen de materyèl ki ap vini oubyen ki vini, yo ede nan debake materyèl yo. E apre sa, nan kad pwojè a, moun yo bay yon kontribisyon chak mwa pou yo gen kouran, e sa, kontribisyon sa ka pèmèt si yon lè genyen yon pàn, ou ka jwenn menm pou peye transpò pou moun k ap vin leve pat. Bon, jan w wè sa, si nan bò sa a, nou ka rive gen menm kantite ankò. Menm kantite. Si genyen bezwen pou nou ogmante kapasite nou. E tankou la, se, tankou sa yo, yo pa bezwen enstale anndan. Swa si n ap enstale lòt nan sa yo, pa egzanp, kapab yon nesesite, si gen yon atelye pou soude, aprann timoun soude, aprann timoun fè, kòman m ta di, menizri, wè, ebenis, enben, nou kapab enstale sa yo sou sistèm sa a. Men lè sa a, ou gen dwa mete yo nenpòt kote nan lakou a. Wè. Ok. Pa gen pwoblèm. Ok, trè byen. Donk se, n ap raple asosyasyon an, se asosyasyon. Sa se Association des originaires de Grande Plaine. Wè, ou te wè maten an te gen atelye. Wè. Fabien, m ap rele w. Te gen atelye, te gen asanble maten an. Te gen yon bon kantite moun. Donk se sa k fè nou fè lokal sa a tou, paske lè nou gen asanble, nou gen anpil, anpil moun. Lokal la enpòtan pou resevwa moun yo. Bon, sa, yo gen de reyinyon antre yo la. Donk se asosyasyon sa kreye depi konbyen tan? Ah wi, sa fè 29 an. 29 an. 92. Donk ou se le fondatè, hein? M se youn nan manm fondatè. Youn, wi. Trè byen. Ok.